E lite ake nou, nou pafwa nou konn kòmanse ale lekòl, nou pa ka fin ale lekòl, nou pa ka manje, nou pa gen kote pou nou dòmi. Bon, m gran timoun, pou m wè m nan katye, m pa ka soti, m pa gen zanmi, pou paske jan nou ye, nou pa jwenn manje. Nou pa gen manje, n ap soufri, nou pa ka ale lekòl, se pi gwo pwoblèm nan sa, se paske nou pa ka ale lekòl. Mwen m pa santi m alèz, non. Ou pa santi w alèz? Non. M pa santi. Men kisa ki plis ba w pwoblèm? Se paske nou pa ka ale lekòl epi kote n ap dòmi an. Nou pa ka ale lekòl kote n ap dòmi an. Tankou kounye a, lè l, tankou kòm Okap toujou fè lapli, tankou lè l fè lapli li menm, li difisil pou nou? Wi, difisil pou nou. Men lè lapli ye, se la nou kanpe. Lè lapli a ye la nou kanpe? Wi, nou kanpe la. Paske se la ki yon ti jan pi lejè. Kijan, tankou, kijan moun katye a gade w? Yo gade nou mal. Yo gade nou mal paske bon, m te ka di nou ki pi mal nan zòn nan, yo gade nou mal. Men e pa tout moun tou non. E pa tout moun nan katye a non. Yo gade nou mal. Nou pa ka manje. Nou pa fasil soti tou paske nou pa gen sandal. Nou pa gen bag. Paske dènye fwa lè m te bagay nou an, m te ba nou yon ti èd, nou te fè yon ti efò, nou te achte yon ti sandal. Wi, kounye a nou gen posiblite nou chak ka mete yonn. Men nou vle plis èd toujou pou nou ka mete bon ti rad sou nou pou nou ka ale lekòl. Fon ti vin pale w. E nou mande moun yo ki la, rann nou sèvis, mete cash slash zelle. Nou konnen gen moun k ap rann nou sèvis. Mete cash slash zelle 954 329 58 69. Bon NBS yo fè sa pou nou. M konnen gen nan nou k ap obeyi. 954 329 58 69. E se kijan w santi w, demwazèl, pou w ap viv nan eta sa a? Bon, m pa santi m byen, m santi m mal anpil paske m gran timoun. Lè lapli ap tonbe, se la nou dòmi, la nou kanpe pou lapli pa mouye nou, si nou kanpe la lapli ap mouye nou. Bon, kounye a nou santi nou fè yon ti plizoumwen paske nou gen yon kay k ap fèt. Mesye NBS te kòmanse ap ede nou, men li vin rive yon pwen, malgre sa se revoye li te revoye ankò, kay la vin kanpe pa, nou te ka dòmi anba l wi, men tòl yo poko fin moute, li pa gen pòt, se sa k fè nou pa ka dòmi anba l, n ap mande pou moun yo ka ede nou pou nou ka fin kouvri epi tou pou nou ka mete pòt pou nou dòmi anba l, pou nou dòmi an sekirite. Men kijan, kouman, se kouman w santi w pou w ap viv nan nivo sa, tankou wè w pa ka al lekòl? M pa santi m byen menm. Gade sa. M pa santi m byen paske m pa ka ale lekòl. Waw. Eskize, paske nou pa vle. Fon ti vini. Vini. Fon ti avanse. Se kijan fon ti avanse isi? Se kijan ou santi w la? Pale avèk moun yo. M santi m mal alèz lè m anndan kay la paske lè lapli ap tonbe, nou pa ka dòmi, nou pa ka manje, nou pa ka ale lekòl, nou santi nou mal alèz nan eta ke nou ye a nan katye a, nou santi nou mal alèz anpil. Si nou te ka ede nou pou nou te ka soti nan sa nou ye a paske nou santi nou mal alèz anpil, nou santi nou pa anfòm menm. Nou mande moun ki la yo. Paske m konnen pifò moun pap okipe m. Nou mande moun ki sipòte nou mete cash slash zelle 954 329 58 69. Mete cash slash zelle 954 329 58 69. Mete l pou nou silvouplè. E waw. E se vini. Se kijan Fon ti avanse. Se kijan bagay yo ye pou la pale avèk moun yo. Bon bagay yo pa bon pou nou menm nou pa santi nou byen nou pa ka manje bon lòt semèn nan li pat pi bon li te pi mal nou an son sèl sandal nou te gen kounye a nou santi nou plizoumwen men nou pa ka manje kot bon kote sak fè nou pi mal se paske nou mal alèz nou pa ka dòmi lè gen lapli se kanpe nou kanpe bèt ap tonbe sou nou. Nou mande pou moun yo plis ede nou. E waw. Esplike nou sa k pi difisil pou ou. Paske e kote n ap dòmi an, epi paske nou pa ke lekòl. Men se lè lòt timoun yo ale lekòl, nou menm nou pa al lekòl, kouman nou santi nou? Nou santi nou mal alèz, nou santi nou wont nan site a. Pou lòt timoun ap al lekòl nou li nou pa ka ale. Kisa ki plis ba w pwoblèm? Paske nou pa ke lekòl epi kote n ap dòmi an. Ok. Tankou, èske tankou nan nwit, èske tankou nan nwit tankou ou dòmi vre, nou dòmi vre? Non, nou pa dòmi. Nou pa dòmi. Sa ki plis. Nou toujou pè. Si bèt ap tonbe sou nou. Nou toujou pè, poukisa? Pou si bèt ap tonbe sou nou. Tankou lè nan nwit, nou pa fin alèz? Non. Chak tan nou wè lè lannwit, nou santi nou mal alèz. Tankou lè lannwit, tankou kijan, tankou lè w di w mal alèz, sa vle di? Pou si bèt ap tonbe sou nou, nou wè. Bon, lè nou konsi nou wè tan an mare, lè fè lapli, nou wè se kanpe n kanpe. Ok. E vin pale avèk moun yo de jan, tankou jan nou soufri. E pale avèk moun yo tankou de jan tankou nou soufri. Bon, nou pa manje, nou konn fè plizyè jou nou pa manje. Nou ap mande pou moun yo kapab ede nou silvouplè, menm Bondye, Bondye ap beni nou paske se sèl si yo ta nan plas an nou pou yo wè kòman nou ye, pou n ap fè plizyè jou nou pa manje, manman nou pa genyen, e nou pa vle, nou jèn timoun, nou pa vle fè sa ki. Fon ti vini, nou tout vini, vini. Nou pa vle fè sa ki mal pou nou pa wont, pou nou jis nou vle rete ak manman nou. Ou di konsa ke ou pa vle fè kisa? Nou pa vle fè vye bagay ki mal antanke jèn timoun, men n ap mande pou moun yo kapab ede nou silvouplè. Menm Bondye ap beni nou paske nou pa alèz menm pou nou pa ka manje. N ap fè plizyè jou nou pa manje, epitou pou nou jèn timoun, nou nan katye tout timoun ap ale lekòl mwen pou m pa ka ale. M pa santi m byen, sa vrèman fè m tris. M ap mande silvouplè pou moun yo kapab ede nou. Ede nou soti jan nou ye a, Bondye ap beni nou silvouplè. E kisa w ta renmen di moun yo? M ta renmen di moun yo ede nou, ede nou fin kouvri kay la pou nou ka mete pòt epi pou nou ka ale lekòl silvouplè, se sa n ap mande moun yo pou yo ka ede nou. Menm Bondye ap beni yo. Pou Bondye ap kontinye ba yo pou yo ka toujou ede moun. E ki moman ki pi difisil pou ou? Moman difisil, bon se lè nou wè, se lè nou wè n apral dòmi. Pou nou wè, depi wè, bon, depi aswè a, leswa nou wè n ap wè solèy kouche, nou santi tankou se yon lokipasyon nou gen, paske nou p ap byen dòmi. Nou pa ka dòmi pou anndan nou pè pou bèt pa tonbe sou nou, epi ankò, lè nou leve, lè n ap dòmi, n ap priye Bondye, n ap di konsa, kisa lè nou leve demen si Dye vle n ap wè manje, si pa gon moun ki ba manman nou yon bagay. Nou di kisa n ap manje. Bon, gen de lè konn gen vwazinaj, ou konn lè yo fè manje, pafwa jan yo wè nou ye, yo konn ban nou, yo konn ban nou ti manje. Men malgre sa, sa pa ka fè anyen pou nou pou yon jounen se ti vwazinaj ban nou yon ti manje. Sa pa ka fè anyen pou nou. N ap mande pou moun yo kapab, silvouplè, ede nou. Waw. Ede nou. E w ap gade pou wè ankò kijan ke timoun sa yo ap viv. W ap gade la pou wè kijan tòl la, ou konprann, w ap gade, wè, w ap gade, men kijan tòl la ye, men ni, wè. Sa vle di timoun sa yo, se de timoun k ap soufri. E manman an li menm, ou konprann, manman an li menm ki ap soufri la, w ap gade pou wè e kijan moun sa yo menm y ap soufri. Si w gade la pou wè kijan tòl la, ou konprann, e yo pa t gen matla anndan, nan si wè m te ba yo, yo fè yon jan achte sa mete anndan, e sa se bagay pa yo la, podyab, sa se ti afè yo mete. Moun sa yo vrèman, vrèman ap soufri. Ou konprann? E yo te, nou te eseye mande pou yo, men sa nou te jwenn nan l pa t anpil. E nou pral moutre w mwen menm, m fè tout depans mwen pou yo. Ou konprann? Men nou poko ka arive ranpli misyon ankò. Pa pale mal. Ou mèt fè m konfyans depi m nan dosye l ap mache byen. Piga w fè yon kòmantè negatif wè m konn sa k gentan pase deja. Talè pou al di w menm bouch ak modi a w pral eseye vini p ap fè sans. Se rete swiv. Paske jounen jodi a sa n ap viv la la pou demwazèl sa yo menm k ap pase mizè. E nou mande tout moun ki la pataje live la pou nou. Egal, kisa w ta renmen di moun yo k ap gade la? Bon, m santi m kòmanse, bon, m ka di m kòmanse fè yon ti santi m kontan paske kay la kòmanse, malgre li poko fini. N ap mande pou yo kapab ede nou pou li fini, pou nou gen pwoblèm toujou paske nou wè se la nou kontinye ap dòmi, men n ap mande pou yo kapab ede nou pou kay la fini paske li poko fini. Nou santi nou ta dòmi anndan l men li pa gen pòt, li pa gen, li pa fin kouvri. Egal, se m w ap panse, sa w ap di cheri? Bon, m ta di moun yo pou nou ede nou nan sitiyasyon ke nou ye a, pou nou kapab soti, nou soti nou plis, nou menm nou soti nou plis kontan paske y ap fè kay la pou nou, se pòt li poko gen, se fini, e tòl yo, yo poko fin kouvri, nou santi nou plis ou mwen, men pou nou kapab ede nou pou kay la ka fini, pou nou antre ladan, pou nou dòmi alèz. Tankou kounye a la, nou konnen ke nou te ba manman nou yon ti sipò, nou te bay sipò, jan nou di w la, n ap kite moun yo, talè nou pral pale avèk moun yo, e kote aktyèlman n ap pale a la, kote ke bagay la vin pi difisil e pou nou menm. E se kijan w t ap santi w pou wè ou ta gen yon chanm kay pou w ta dòmi? M ap santi m byen anpil. E m ap di moun yo m ap priye pou yo, pou yo toujou ede nou, epi n ap priye Bondye pou kay la fini. M ta anvi nou antre nan kay la anpil pou nou ta byen dòmi, pou nou pa dòmi ak kè sote ankò. Se kòman w t ap santi w ta wè ke ou ta gen yon chanm kay kote w te ka dòmi san kè sote? Mwen m ap santi m byen anpil e m ap santi m tankou tout moun k ap dòmi alèz. Si m ta wè m ap dòmi lè aswè, menm si lapli ap tonbe, m p ap enkyete, m ap dòmi alèz, okenn bèt pa t ap ka tonbe sou mwen, m ap santi m kontan anpil. Ou menm ki, se ou premye, ki laj ou genyen? 18 an m genyen. Sa vle di aktyèlman la sipò nou te bay la, nou pyès pa ale lekòl paske se yon fason manman ap wè kijan l ka bagay kay la, mwen menm mwen bay sipò. Men sa vle di se sa k fè nou pa ale lekòl. Wi, se kay la k fè nou pa ale lekòl malgre E sa se sa sipò ou te ba manman m nan li te kòmanse kay la li pa ka fini malgre ou te voye e lòt kòb ankò li te fèt malgre sa li poko ka fini nou pa ka ale lekòl nan ankò nou pa tap ka ale lekòl ladan men map mande pou ede nou paske nou anvi ale lekòl anpil anpil nou anvi ale lekòl nou anvi dòmi alèz pou nou manje tankou tout lòt timoun nou anvi ale lekòl nou pa gen Menm kote nou pa gen kòmsi pou nou, e pa bagay nou ta sipoze di, nou pa gen kote pou nou twalèt. E nou ta mande pou yo te ka ede nou nan. Ki kote ki an nou twalèt? Nan, nou sa, nou twalèt nan bagay epi nou voye. Nan tankou nan ki sachè? Nan sachè, wi. An nou pa gen twalèt tou? Non, nou pa gen twalèt. Tankou si twalèt kenbe w la, tankou se yon sachè nou pran? Wi. E vre? Wi. Wi. Oubyen ke nou ka ale nan yon vye kay. Waw. Waw. Mezanmi. Waw. Men kijan w santi w pou yon jèn demwazèl de 10 e 18 an, se dènye fwa lè m te vini w gen bagay pou met nan pye w, malgre sa nou pa gen rad paske tout ti kòb la te pase nan bagay kay la. Sa vrèman fè m tris, vrèman vrèman fè m tris. E nou pa vle pou n ay fè vye bagay ki mal antanke jèn timoun, pou nou an nou pa sal, nou rete n ap tann Bondye epitou nou konnen gen bon moun sou tè a toujou, Bondye ap voye yon moun kanmenm pou vin delivre nou. Tankou lè nou pa manje, tankou dènye fwa la m te pale, m te fè kò m te vrèman avan sa m te di kon ake nou grangou. Lè grangou a pike nou, mete nou. Lè grangou a tankou pike nou, nou pa kite tankou nou di nou pa kite moun konnen. Non, nou pa kite, nou pa ay di moun sa. Gen moun, gen vwazinaj ki konn wè sa konn ban nou. Lè yo fè manje yo ban nou, men malgre sa nou pa kite moun konnen, nou reziye nou. Gen de pafwa nou konn rive, nou mete, nou konn mete yon grenn disèl, tankou nou konn wè manman m konn fè, nou mete yon grenn disèl anba lang an nou pou ka kenbe, pou ka kenbe kè an nou toujou. Men nou pa fè anyen. Nou pa mande moun, paske mande moun e pa tout moun k ap ban nou. Moun ki gen bon kè lè ou fè manje yo konn ban nou, men nou pa mande moun. Waw waw men ou di tankou lè dòmi lè tankou bagay lè pou nou dòmi tankou nou pa dòmi paske n ap panse. Wi depi nou wè lapèy solèy kouche nou santi tankou se yon. Nou strese. Wi paske nou wè solèy kouche. Men lè konsa nou pa dòmi. Non nou pa dòmi alèz tankou tout moun jan yo dòmi paske nou tou depi nou reveye bon bèt konn ap tonbe se bèt ki konn ap reveye nou wi bèt konn ap reveye nou bèt tonbe sou nou nou pa santi n alèz epi depi fè nwa bon si lalin nan klè tankou se deyò a nou kouche tèlman anndan an klere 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 tankou se deyò a nou kouche. Paske konnen tòl yo gen tou, tankou se deyò a nou kouche. N ap mande pou yo kapab ede nou. Si nou kòmanse ap fè yon ti dòmi ak yon ti espwa toujou, paske si kay la kòmanse se fini poko ka fini. Alò wi, e galanm, al montre moun yo kote ankò, lè lapli tonbe, kote nou. Kounye a la li miyò paske nou pa t gen kabann nan. Montre m kijan nou kouche, pa vre? Gade, montre m. Paske gade, ou di se konsa nou kouche. Nou tout montre m kijan nou kouche. Di konsa. Waw sa tris wi. E konsa nou fèl waw. Se ou menm, madam, ki kote ou kouche ou menm? Al montre m kote ou kouche. Paske m pa wè espas pou nou tout la. M kouche la. Waw. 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 Sa vrèman tris pou wè kijan moun ap viv. Alò nou konnen se pa tout moun k ap konprann travay sa. Gen moun nan yo pa konprann li, yo pale mal, yo kritike, epi kou travay la fin fèt, yo menm k ap vin di w bèl pawòl. Ou konprann gen moun se tanbou de bouda se klòch yo ye, yo bay yon son isi kleng kleng. Men benediksyon pou tout moun ki toujou kwè mwen menm m pa janm pèdi batay, se pa mwen menm men Bondye pa janm kite nou pèdi batay. W ap gade kijan moun sa yo menm y ap viv. Si w gade la, w ap wè kijan kay sa li menm li bagay. Men ni NBS. Men nou mande chak grenn moun ki la pataje sa lage l nan gwoup pou nou silvouplè. Ou menm ki la k ap gade live sa, silvouplè fè l rive lwen. Fè l rive lwen paske menm si w pa vle l rive lwen l ap rive lwen. Travay sa ap rive lwen. Sa vle di pito w pran benediksyon an ke w pataje pou l ka wè lakay. Paske menm si w pa vle, Bondye di si w pa vle pale, wòch yo gen pou pale. Egal kit ou vle ou pa vle, travay sa li gen pou l eklate. Nou mande chak grenn moun ki la, m pral fè yon dènye bagay, chak grenn moun ki la pataje live la pou nou silvouplè. Mande chak grenn ayisyen k ap gade la. Paske kouman w gade men, sa menm m ap tou rache l wi paske gade wè. Wè, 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 wè li, men, wè, men, men kijan moun sa yo ap dòmi. Men. Ou ka pataje l avèk yon moun pou montre men kijan papa yo mouri podyab. Se manman an k ap pase mizè avèk yo. Egal se yon kote Okap nou ye la. Ou ka ede, Cash App la avèk Zelle la men l anba live la. Se 954 329 58 69. Ou ka voye yon bagay. Cash App avèk Zelle la men l anba live la. Se 954 329 58 69. Men ni NBS. Wè. Men ni NBS. Chak grenn moun ki la, ou kapab ede moun sa yo sòti nan sitiyasyon sa. Paske anvan m sòti bò isi a, fò nou leve defi sa. Ou menm ki vle ede, kè w fè w mal pou jèn timoun sa yo ki pa ale lekòl. Nou te ranmase yon bagay nou ba yo, nou eseye wè pou n ta rive bagay kay la. M fè tout sa m kapab. Tout sa nou ba yo a, manman pa voye lekòl paske manman di fòk yo ta gen yon kote pou yo dòmi. E nou menm n ap travay sou sa. Chak grenn moun ki la sa fè w mal. Cash App la avèk Zelle la men l anba live la se 954 329 58 69. 954 329 58 69. Men Cash App la avèk Zelle la men l anba live la. Ou menm ki gen pitit ki gen zantray. Wi gen moun m wè, gen moun m wè kè yo touche yo di sa tris. Wi li tris anpil, epi li tris anpil. E m konnen l p ap ret tris. Sa p ap rete tris. Paske nou vini. Wè moun ki pa genyen l ap pataje live la. Moun ki pa genyen l ap pataje live la pou l fè mesaj sa pase. Paske ou ka pa, ou ka pa genyen nan men w, men yon lòt moun. Chak grenn moun ki la, an nou ede fanmi sa sòti. Ou mèt fè m konfyans. 4 bèl demwazèl ki pa ale lekòl. M te fè yon aksyon m ba yo kòb la pou yo al lekòl, yo pa ale lekòl paske yo di yo pa ka, yo pa gen kote pou yo dòmi paske yo pa, yo vle sispann pase mizè men ni. Men ni NBS men. Men tòl la men, wè, men deyò a wè. Pòt sa li menm, gade pòt la, wè li, pòt la pa nòmal. Nou mande ou menm ki la, bay yon donasyon. M konnen gen moun ki di kè yo fè yo mal. Piti kou l ye, an nou leve defi a pou yo. An nou fè yo gen yon kote pou yo rete, an nou fè yo gen yon kay pou yo rete, yon chanm kay pou yo dòmi.